Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, frè m ak sè m, zanmi konpatriyòt mwen yo, kòman nou ye? Moman sa a se moman mwen leve avèk yon revelasyon tris. Wi, mwen leve avèk yon revelasyon tris. E sa fè m mal. Zanmi, konpatriyòt, nou fè peyi a twòp mal. Ayayay. Oh, Ayiti sa w frape. Ayiti sa w frape. Non, mwen se Frè Dacius Charles. Levanjil pou lavi. Men maten an, jou aswè a la, m nan lè espesyalman nou p ap pale de la Bib. N ap pale atravè revelasyon pandan m sot legliz jodi dimanch 27 novanm. Pandan m sot legliz la, m vin gen yon ti fatig. M moute kabann mwen kouche. Se konsa, pandan ke m kouche, mwen wè gen yon lòbèy ki pete nan fwontyè Wanament la. Lòbèy ki pete nan fwontyè Wanament la, m ap di sa sensèman. Mwen vle mesaj sa rive pa tou le mond. Pèp ayisyen konplis. Pèp dominiken an ap pase pèp ayisyen nan paswa. Men reskonsab politisyen sanwont Ayiti yo reskonsab. Pèp dominiken an ap pase pèp ayisyen an nan paswa. Men pèp ayisyen politisyen politichyen Ayiti yo, yo reskonsab. Nou pap janm gen valè devan dominiken ankò. Mwen te leve avèk revelasyon avèk yon emosyon. Jodi, dimanch ki se 27 novanm, mwen leve ak revelasyon an e m di bon m moute sou kanal YouTube mwen pou m pataje l. Pèp ayisyen, reskonsab ki pretandi se lapolis, politichyen ayisyen yo, yo reskonsab tout sa k ap pase ayisyen yo. Mwen te konnen Ayiti gen yon gè k ap leve men se sèl Dye ki ka mete lapè. Ayisyen pap kapab. Paske pwòp Ayisyen se 50 goud y ap defann pou yo jwenn manje pou yo manje. N ap pale, jodi a chonje m di nou, m pap pale sou labib men m ap pale de peyi mwen ki se Ayiti. M te ka di zafè li. Men tout sa k ap pase a konsène tout Ayisyen. Sa k ap pase yo konsènan tout Ayisyen. Kit ou te aletranje, kit ou te nan Repiblik Dominiken, kit ou te kèlkeswa nan peyi kote w ye a, Matinik, Gwadloup, Monreyal, Ozetazini, Lafrans, Venezyela, Senmaten, Chili, Brezil, a tout lòt anti ke nou pa site. Nou gen pèp ayisyen ki gaye nan tout mond lan, k ap manje mizè. Nou gen yon peyi Dayiti, nou pa konn sa, nou pa konn valè peyi nou. Men, Ayiti se sèl youn nan peyi ki rich. Men nou pran richès peyi a. Mesye, otorite yo, pran richès peyi a pou te bay al ranfòse Sendomeng. Yo pran richès peyi a al ranfòse Etazini. Yo pran richès peyi a al ranfòse Lafrans, Kanada pou y achte bèl kay, pou y achte bèl machin. Men poutan, peyi a pa ka devlope Paske nou gen yon pakèt politisyen sanwont. Nou gen yon pakèt depite majistra, demokrat, sanwont, enbesil ke nou ye. Nou pa konn valè peyi nou. Lè nou rive nan peyi lòt moun etranje, nou wè kòman tout lòt peyi fonksyone. Lè nou rive tout lòt kote, la Sendomeng ki vwazen avèk nou, nou fè 25 an, nou pa wont, bann sanwont sa yo ki pran tout kòb peyi a, antan pou yo envèsti kòb sa nan peyi yo, pou yo bay jèn gason yo travay, menm jan ak Sendomeng ki pran, yo pran tout richès peyi a, al bay li Sendomeng. Yo achte kaj, gen moun ki achte kay 7 e 16 etaj Sendomeng. Ou konprann? Pou yo wè, pou yo fè kòb. Mete nan lwyay fè kòb. Pitit yo abite. Peye lekòl, inivèsite. Epi poutan, Ayisyen menm ap pase mizè. An Sendomeng nou pran pòz pretandi nou di nou gen 25 an depi n ap okipe Sendomeng. Men kounye a se Sendomeng k ap touye vè nan vant nou. E tandiske nou gen dlo nan peyi nou. Tandiske nou gen rivyè nan peyi nou. Tandiske nou gen tè nan peyi nou pou n travay. Lè m avanyè, pandan m al lekòl, m ap gade, m ap pale avèk pwofesè brezilyen, m ap pale avèk pwofesè brezilyen m nan. M fè l al sou Google, li make an 1960 an, pou wè nou vè, pou wè ki Ayiti nou te genyen an. An 1950, an 1960 pou nou wè ki koulè Ayiti nou te genyen an. M ap viv yo. M santi m gon tristès nan kè m paske m wè se pèp ayisyen ki manje Ayiti, men Ayiti te kanpe sou 2 pye l. Menm jan ak tout lòt peyi. Nou pran pretandi nou se premye peyi Dayiti, se premye peyi nan mond lan, peyi, se premye nasyon nan nwa ki te pran endepandans. Men ak kisa nou te pran endepandans lan? Nou pran endepandans la nou vann li avèk lòt nasyon yo pou nou manje fatra. Pa gen leta Ayiti. Pa gen lapolis. Tout sa, tout leta Ayiti, se vòlè, se gang ki genyen. Pa gen leta Ayiti. Jounalis yo se peye, yo peye jounalis yo pou yo bay manti sou peyi a, pran pretandi y ap ede peyi a, pi mouton se kòb yo ap defann. Pi fò jounalis nan kidnapin. Pi fò politisyen nan kidnapin. Menm pouvwa an plis an plas yo nan kidnapin. Dcpj, si w te vle ou t ap di yon pawòl pou peyi a. DGI, si w te vle, ou t ap di yon pawòl pou peyi a. Sa fè m mal anpil lè m ap gade nasyon nou yo k ap pase mizè konsa. Lè m ale, lè m ap reflechi nan revelasyon an, m tèlman enève nan revelasyon an, sa fè m mal anpil pou m gade m wè konpatriyòt nou yo k ap pase mizè sou fwontyè Wanament la, epi pou m al tande, m al gade, m ap gade nan revelasyon an, mwen wè Wanament nèg yo kraze baryè a, yo ouvri Wanament pou yo bay machandiz dominiken pase, sousou ke nou ye. Kilè n ap gen nen nan figi nou? Kilè n ap moute sousi, n ap respekte sousi nou? Kilè n ap sispann manje vye grenn manje pwodui, vye grenn manje a bòn k ap soti nan Sendomeng? Kilè n ap gen santiman pou n pwodui nan peyi pa nou, pou n konnen manje peyi pa nou an, gade yon laplenn k ap gaspiye, pou n konnen tout zòn sa yo ka fè manje. Tout zòn sa yo yo ka plante patat, menm jan avèk dominiken. Yo ka plante kann, menm jan avèk dominiken. Yo ka plante bètrav, yo ka plante chou, menm jan avèk dominiken. Kilè n ap konprann? Yo ka fè semans mango, semans zaboka, menm jan avèk dominiken. Lè w pase sou fwontyè dominiken, lè w pase pa, m se nèg ki konn fè Sendomeng a pye pou m antre Balawona. Lè w pase pa, lè w pase pa, lè w pase pa Fon Vèrèt. Hein? Lè w pase pa Fon Vèrèt. Pou tonbe anlè a, nan bòn, pou tonbe nan bòn. Paske wout la sa pye nou konn fè wout la. Nou gon kote n ap mache plis ke de 40 kilomèt. Se zaboka sèlman nan nwit la n ap wè. Dlo, yo file dlo pou kouze zaboka nan tout kote. Apre w kite forè pou w antre nan bòn. Kilè? Kilè? Kilè peyi nou ap chanje? Kilè n ap sispann pran imilyasyon? Kilè n ap gen nen nan figi nou pou n di, pou n leve figi nou devan Dominiken ki se vwazen avèk nou? Nou te goumen pou n leve. Dominiken resevwa tout lòt nasyon ki vin achte, gen Kiben ki vin fè, ki vin achte tè, ki vin achte tè, oubyen achte kay nan peyi nan Sendomeng, ki ranfòse peyi a avanse. Ameriken kite peyi yo, y al ranfòse Sendomeng. Èske nou menm nou pa gon peyi tou? Kè m fè m mal pou nou. M ap gade nan revelasyon an gen 4 machin ki se 4 machin lapolis k al fè yon kontrizyon, k al fè yon k al fè yon kolizyon pou yo kapab pran kòb anba chal pou yo ouvè baryè a, kraze baryè a pou yo bay dominiken yo pase avèk machandiz yo. E se konsa pèp la ap rele anmwe nan revelasyon an, sa vin fè m mal. Pèp ayisyen. Politisyen yo nou sanwont twòp. Kote reskonsab yo? On vye Ariel Henry ki kanpe sou pouvwa pap fè anyen. Eske se fyèl ou pou pete? Eske se Bondye pou pete fyèl ou pou lage pèp la? Sa fèm mal. Mwen regrèt sa pou nou. Mwen regrèt sa pou nou. M santi m nève. Se pou pèp ayisyen mete nen nan figi yo, resevwa, gade, pran reskonsablite yo. Se sa manchèt nou ka mache pran vòlè sa yo pran yo. Se pa vyolans m ap preche. Men si yo pa ka rache yo, se sa manchèt yo ka pran vòlè sa yo pran a manchèt. Tout lapolis ki kanpe an kwa, ki pa vle peyi a delivre, mete manchèt sou yo. Se pou gang yo gade, tout machandiz ki sot Sendomeng yo, se pou gang yo pran yo, separe bay pèp la. Tout machandiz k ap pase yo, se pou gang yo pran yo, separe yo bay pèp la. Paske pèp ayisyen yo, yo fè, gade, yo fè yo twòp mal. Depi se moun ki kon, ki fè kon, gade, ki fè konplomis avèk dominiken pou antre ak machandiz, se pou yo pran a tout machin nan, se pou gang yo pran a tout machin nan, pote yo bay pèp la, bay pèp la pou pèp la jwenn manje pou yo manje. Vyolans repete pa vyolans. Paske apòt Pòl t ap di, lè ou nan mitan lyon, ou konpòte w an lyon. Se lyon nèg yo ye. Se pou nou mete nou nou lyon avèk yo tou pou nou viv avèk yo. Lapolis yo. Lè m ap gade nan dòmi an, m di gade 4 machin polis, sèlman 4 machin polis ki fè ki fè yon konplomis avèk dominiken k al ouvè baryè a ba yo. 4 machin lapolis. Aprè yo fin fè tout sa y ap fè a, pi yo ale. M nève. M di pou tout pèp sa a kanpe, pou yo kite lapolis ap fè makak sa yo nan figi yo. Se pou nou sa k ka mouri, mouri kite pitit yo. Sa k ka mouri, mouri kite madanm yo. Pou peyi a delivre. Santi m nève. 4 machin lapolis ki met ansanm, ki ouvri, ki fè konbinezon nan revelasyon, ki bay pèp la, gade, ki ouvè ba kraze, ki ouvè baryè a, ki bay pèp, gade, ki bay pèp ki si yon, gade, ki bay pèp dominiken an pou kote, pou yo jwenn kote pou yo pase avèk machandiz yo, pou yo vin bay sou teritwa a. Tandiske yo konnen yo pa bezwen pèp ayisyen an, pou yon jou, yo gen pou yo prazonnen manje yo voye ba nou. Nou sanwont twòp pèp ayisyen. Sa fè m mal pou m gade m wè nou gon peyi, nou ka travay, nou gen 10 dwèt, nou ka travay menm jan ak tout moun. Epi pou n ap mache pran, pou n ap pran desizyon nan men dominiken konsa. Sa nève m. M santi si m te nan yon pozisyon, m reziye m mouri pou mouri, m t ap reziye m mouri pou peyi a. Pou m pou gade, pou m 4 polis, 4 machin polis sa yo, swa nou boule yo a tout polis yo ladan l. Pou peyi a kapab jwenn delivrans li. Chak sa ki poze peyi a mache, pou pèp ayisyen an met ansanm. Ale nan sab lanmè yo, pran pran sab lanmè, byen gade, pran sab lanmè byen fen, mete gazolin 95 la ladan l. Epi chak machin ki parèt, esploze yo. Se sou moun sa rele. Pou peyi a jwenn delivrans yo. Boule vòlè sa yo ak tout machin nan. Pase yon grenn alimèt, gade mete sab lanmè nan boutèy, esploze bonm, gade mete sab lanmè nan boutèy, mete gazolin. Epi pandan se tan, yo pral parèt konsa, epi frape, gade pase yon grenn alimèt lage nan boutèy la, epi frape l, baw! Eksplove machin yo ak tout vòlò sa yo ki enpoze peyi a mache a. Lage bonm nan lestomak yo, eksplove vòlè sa yo ak tout machin yo a, pou peyi a jwenn yon solisyon. Nou lach twòp pèp ayisyen. Nou pa gen zam men nou ka prepare nou ka prepare yon bonm pou yo ak yon boutèy. Ranmase boutèy, plen yo sab lanmè, mete gaz 95 la ladan l. Gade depi yo parèt, gade pase yon grenn alimèt, youn pase yon grenn alimèt, lage l anndan boutèy la, baw! Boule polis yo ak tout vye polis, fo polis sa yo, vye vòlè sa yo, boule yo ak tout machin nan pou peyi a jwenn solisyon. Manifestasyon ap fèt, polis ap tire sou nou, bandi ap tire sou nou, lè nou pral nan manifestasyon, pran gade, ale bò lanmè a, ranmase boutèy, plen yo sab gade, mete sab lanmè, mete gazolin 95. Pandan polis yo ap voye gaz sou nou, pou yo pou yo pou yo endispoze nou, nou menm pas youn pase yon grenn alimèt, lage l anndan boutèy la epi voye l vaw banm sou yo, fout dife sou vòlò sa yo ki enpoze peyi a mache a. M pa t vle fè sa, m pa t vle di sa men m oblije di l sou rezo sosyo a. Kangrennen vòlè sa yo, prepare bonm sa pou yo. Sab lanmè e pa achte n ap achte l. Gazolin nan, nou ka pran gazolin nan, menm si nou achte 2 galon gazolin 95, nou ka esploze yon bò peyi avè l. Bann vòlò pou lapolis sa yo, ki gen zam nan men yo k ap tire sou nou, ki enpoze nou jwenn jistis la. Boule vòlè sa yo! Boule yo! Ba nou sekrè a. Depi nou ranmase gazolin nan, nou mete l andan boutèy yo, epi lè fini, nou mete, gade, nou mete sab lanmè, nou mete boutèy, nou mete gazolin nan, epi lè fini, pa youn pase yon grenn alimèt, youn kenbe boutèy la, youn pase yon grenn alimèt, lage l andan l, baw, epi balanse l, voye l sou kèl polis k ap tire sou nou an. Frape l nan lestomak yo, baw, boule yo. Kangrene yo pase pa gen echap pou yo. Epi li ap respekte pèp ayisyen an. Si nou pat gen sa, si nou pat gen sa kòm si nou pat konprann sa m fè nou konprann sa jodi an. Prepare bonm pou yo. Pandan yo men pral ba nou gaz yo men nou fout esploze ak kout boutèy. Ak gazolin fout boule yo vòlè sa yo ki enpoze peyi a mache a. Yon pakèt bon, yon pakèt leta ki sousou, yon pakèt leta vòlò ki enpoze peyi a mache. Boule vòlè sa yo. Pou nou jwenn jistis. Paske si nou di chak lè nou rete n ap kwaze men, n ap kwaze men, konsa tou, se konsa y ap fin a peyi a, epi pou yo pran peyi a, pou yo vann li avèk ameriken, pou yo pran peyi a, pou yo vann li avèk blan, epi konsa tou, pou ranmase richès nou genyen yo. Fout dife sou vòlè sa yo. Pi fò polis grangou sa yo ki enpoze peyi a mache a, kangrennen yo. Tout nèg ki bay zam nan peyi a ki enpoze nou viv la, boule yo, vòlè sa yo. Pou nou jwenn jistis. San se ke pa sa. Lè pitit ou vini kisa l pral jwenn? Polis vòlò sa yo. Mwen m pa m pa mwen m pa kalifye youn nan polis ayisyen yo ki bon. Mwen pou mwen tout se vòlò. M pap dakò yo vini di m gen polis. Pa gen polis. Pa gen polis. Yo gon ti Magali k ap mache, yo gon ti Magali k ap mache pou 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 pase moun, pou pase moun 400 mawozo, pou pase moun anba. Fò bay 2000 dola, 1000 dola pou bay sou chak tèt machin. Se kòb nèg sa yo ap fè. Tandiske leta la pou pwoteje. On pakèt sanzave konsa poukisa nou konprann, nou konprann nou gen moun avè nou. Polis, chak kote ki gen baz yo, yo ta dwe mete yon baz polis la pou pase pèp la. Ti machann, ti moun andeyò yo pa ka desann pou y al achte. Grangou ap touye timoun yo andeyò. Kot polis k ap pwoteje yo la? Chak kote baz yo ye, poukisa nou pa mete yon estaf, nou mete yon 3, 4 machin polis kanpe fè tout jounen an la ap fè sekirite pou pase pèp la. Epi, lè machin, lè yo fin ale, nan aprè midi, si nou pa ka rete, n al lakay nou, nou bay yon entèdi sou wout la, yon lè pou tout moun kanpe. Epi kou l fè yon lè ankò, demen maten tout moun pran plas yo, pou yo jwenn yon chans avèk pèp la. Timoun yo ap fin mouri grangou andeyò, paran yo pa ka desann pou y al chache lavi pou yo. Polis yo di ap pwoteje. Pa gen polis k ap pwoteje. Mwen menm m di tout polis Ayiti se vòlò yo ye. Pa gen polis k ap pwoteje. Mwen m di sa. Tout se vòlò yo ye. M pa p retire youn ladan yo. Tout polis ayisyen tout se vòlò yo ye. Vòlè a sòti andan palman an. Vòlè a sòti andan, andan, andan sektè a. Andan sektè prive a. Vòlè a sòti. Kidnapin nan sòti andan palman an. Li sòti andan, andan sektè prive a. Pa gen polis k ap fè, k ap bay rezon, k ap bay deli, k ap gade, k ap fè yon bagay pou peyi a vre. Vòlò sa yo se jete pou yo sektè, pou yo jete sektè vòlè sa yo, pou yo kapab, pou nou kapab gen yon lòt Ayiti. Men toutotan se vòlè sa yo ki la, an verite, n ap travay an ven. N a di m te di nou sa. Depi kilè n ap pran soufrans? Depi kilè nou nan mizè? Depi kilè peyi a bloke nan men nou? Nou nan menm, pa menm tan, menm eta sa a. Depi kilè n ap pran desepsyon nan men dominiken? Èske peyi nou pa genyen? Lè nou te nan peyi nou, nou te ka viv, nou te ka manje, nou te ka bwè. Poukisa kounye a, yo pran tout kòb yo al envèsti yo nan Sendomeng, nan y al envèsti yo nan lòt peyi, epi poutan Ayisyen menm ap mouri ak grangou? Se ske travay ki pa genyen. Yo pito finanse nèg yo zam sèlman pou yo voye touye yo. Y ap touye yo maten, y ap touye aprè midi. Ti vòlè ap ka rele pi rèd. Ti gang ap ka rele pi rèd. Poukisa nou pa ba yo travay pou nou? Poukisa nou pa ba yo travay? Olye nou ba yo zam pou nou voye al detwi yo lavi yo pito. Olye nou bay pèp la, olye nou pran ka ti mesye yo, ti jèn yo, yon pakèt ti jèn k ap mouri depi a 12 an, depi a 13 an yo gen zam nan men yo, depi a 15 an y ap mouri avèk zam nan men yo. Poukisa nou pa ba yo travay pito? Pou nou pa pran kòb la nou fè yon, gade poukisa nou pa pran kòb la nou fè yon biznis avè l ba yo, pou nou fè yon biznis, pou nou ouvè biznis bay ti mesye yo travay, pou yo manje, pou yo bwè, pou yo pa al vòlè afè moun, pou yo pa al tonbe nan kidnapin, pou yo pa al kenbe zam. Nou pito ba yo zam pito. Timoun yo fini lekòl, paran yo fè emèjennsi, paran yo vann dlo, paran yo vann chabon, pou yo fè edikasyon li mesye yo. Epi kounye a men sa nou, men se sa nou remèt yo kòm benefis. Se zam nou ba yo pou nou voye yo al mouri. Bann mechan! Politisyen, m ap mande a tout moun ki, a tout moun ki vle swiv lalwa, a tout moun ki vle respekte dwa yo, afè vote domi, afè vote premye minis, Afè vote senatè, afè vote majistra nan peyi Dayiti, sa dwe fini. Paske se senatè avèk depite, majistra yo k ap bay, k ap finanse jèn yo zam, dekwa pou yo pou pouvwa. Yo nonmen non yon vòlò nan Tomazo k ap premye, ki se yon vòlò Tomazo ki reskonsab Tomazo, ki bay nèg Lanmò 100 jou yo zam. Yo pa, dcpj pa fè okenn anyen. Li di, nèg la menm, zo menm anvan zo ale, zo rive Sendomeng, zo kanpe l temwanye. Li di se nèg sa yo, depite Tomazo a, se li menm ki bay nèg yo zam. Depite Tomazo, m kwè majistra, se yo menm ki bay nèg yo zam, ki fè, ki finanse nèg yo, ki ba yo zam ak katouch pou yo fè kidnapin pou yo. Sa pale wi. Dcpj pa di anyen. Lè sou Odma, yo di konsa, se la, yo di se Odma, Odma di konsa, se depite Profane ki ba li zam, ki mete l nan pozisyon depi a 35 an, lè li fin lekòl, li gen metye nan men l, se zam li ta ka al pran, y al pran zam, kot zam nan soti? Andan pnh la. Li di sa nan jodi nan demen se pou yo fizye l. Sa di peyi la yo moutre yo pisan, si yo te vle bay peyi a sekirite, an verite yo t ap ba li l. E la pou wè, yo pisan. Yo, olye yo pran Odma pou yo mete l yon kote pou y al reponn kesyon, kote zam sa soti pou l antre, yo fè fizye l pito. Yo fè fizye l pito. Yo pran Anèl, yo pran Anèl, yo finanse zam. Lè yo pran Anèl, lè yo lage Anèl, kisa yo fè pou Anèl pa pale? Yo sispèk Anèl pral pale. Si Anèl al pale, yo fè fizye Anèl. Anèl. Lè yo fizye Anèl, lè yo fizye Anèl, Odma vini. Lè yo fizye Odma, men yon lòt ki vini ankò. Luckson vini. Apre Luckson gen lòt ankò. Poukisa mesye? Poukisa mesye? Jezi di yon mo paske ou pa di ret ak bouch ou fèmen. Ou te delivre pèp la, pèp Izrayèl la, malgre nou konnen nou pa bon, men ou te delivre pèp Izrayèl la. Senyè, sonje ou te voye mesaj ban mwen, ou te fè m konnen gen yon gè ki pou pete nan peyi a, men se sèlman zanj Bondye ki ka met lapè, paske pèsòn p ap ka met lapè. Senyè, sonje ou te pwomèt mwen sa. M ap tann pou m wè. Èske w ap kenbe pwomès ou jan ke w konn fè l la? Menm si se peche nou ki lakòz n ap soufri, men li lè li tan pou di yon mo. Sèlman yon zanj Bondye k ap met lapè. Nou gen pou n sezi wè, pou n leve yon jou konsa, tout nèg gang yo, a zam yo, kèlkeswa politisyen sanwont yo, pou nou jwenn tout mouri. San pèsonn pa touche yo. Se te konsèy mwen pou nou. Pa jodi, pa demen, n ap wè l kanmenm. Kite nou la wi. M kite nou la. Politisyen sanwont yo, m kite nou la. Men peyi a pa peyi manman nou, ap peyi papa nou. Dye gen pou l di yon mo kanmenm. Paske si Dye, si Jezi, se pa li menm ki kreye tè ak syèl la, tout bagay gen pou fèt. Y ap rete la jiskaske sa p ap janm gen yon pwent ladan, yon pwen ladan l. Men lefètke Jezi te mouri pou limanite, l ap di yon dènyè mo kanmenm. Pa jodi, pa demen, mesye. Mesye, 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 mesye reskonsab peyi Dayiti yo, senatè, depite, majistra k ap finanse jèn yo zam nan. Bwè dlo, gen yon pwovèb ki di w, chen an di w bwè dlo, gade, chen an di w bwè dlo pa w se pa w, men bwè dlo a gade tann mèt li, tande, pi devan w pral konprann pouki. Se te Dacy Charles ki pote mesaj sa, ak revelasyon sa, paske m te wè m aji anpil. Emosyon. Bat chen an tann mèt li. Pi devan, n ap konprann. Jan nou wè pèp la ap pase mizè a, Senyè a p ap kite sa konsa. Gon mo pou di. Si se fyèl nou t pou pete, sa se pou fyèl nou pete pou peyi a delivre. Pase, peyi a ta delivre deja. Se paske, si se yon nèg, si yon moun konnen se ak fòs ponyèt ou, ou pral genyen batay sa ou mèt di ou manti. E pa ak fòs ponyèt ou ap genyen batay la. Paske Senyè a li menm. Si l al kite w genyen batay la ak fòs ponyèt ou a di se ou t delivre peyi a. Bondye k ap genyen batay la, se Bondye k ap delivre peyi a. M fini wi, m pa gen anyen m ap di ankò. E m fini ak sa. Bondye k ap delivre peyi a.